Bonjou poupe mwen yo, mwen panse ke nou anfòm. Mwen pral moutre nou kòman mwen fè ti mekòp sa. N ap eskize m, n ap tande kò m k ap chante, paske se nan maten mwen fè l, gen twòp bri, m pa ka fè l nan aprèmidi. Ok mes chéries. Poupe mwen yo, mwen lave vizaj mwen, apre sa mwen pase yon demakiyan nan vizaj la pou li ka pwòp. Mes chéries, mwen pase yon primer nan vizaj mwen avan. Apre sa, mwen pran yon kreyon mawon, m pral trase sousi m. Gen moun ki fin fè tout mekòp la avan nan vizaj yo, apre sa pou yo trase sousi yo. Ok, chak moun gen teknik pa yo. Gen moun ki plen sousi a nèt, apre sa pou yo pase concealer. Mwen menm, mwen renmen trase sousi m. Mwen trase l pa anba, lè m fin trase l pa anba, mwen trase l anlè. Mwen renmen gwo sousi, mwen yon ti jan pase kreyon an toujou pou l ka parèt gwo. Ok? Apre sa, lè m fin trase l, mwen pral plen l nan ti pwent lan. Sa fè se nan ti pwent lan mwen kòmanse pou l ka parèt pi fonse ke devan. Ok, pou devan ka parèt yon ti jan natirèl. Se konsa mwen renmen l. Kounye a la, mwen plen l, mwen plen l, mwen plen l. Lè mwen fin plen l, sousi a, mwen pral pase l devan tou piti. Pou l ka pa twòp devan. Ok? Kounye a la, lè m fini, mwen pral pran bwòs mwen, m ap bwose devan an. Lè m fin bwose devan an, m ap bwose l dèyè. Kounye a la, lè m fini, mwen pral bwose l monte. Lè m fin bwose l monte, m pral ranje bwòs mwen yon fason kouche pou l ka parèt natirèl. Ok, mes chéries. Apre, m pral pran concealer m. Ok. Mwen pran penso m. Mwen kòmanse l pa anba pou m netwaye l. Ok, m ale dousman. Apre sa, mwen pran l pa anlè. N ap remake ke m ap fè yon ti gade. M ap fè yon ti gade, se pou m wè si videyo a kanpe. Ok. Kounye a la, lè m fini, mwen pral pase tout concealer a nan vizaj mwen pou, nan zye m pou l ka fè yon baz. N ap eskize m. Mwen renmen fè ti grimas mwen tou. Ok, mes chéries. Apre sa, mwen byen bagay li, byen bagay li. Mwen pral pran penso m. M tou pase l. E pa tout lè, non, m tou pase l konsa nan zye a. Sa va, e mekòp la m pral fè a pou l ka tou yon baz. Fa popyè la m pral mete a pou l ka yon baz. M pran yon lòt penso pou m ka netwaye l. Pou m netwaye l, m ap netwaye l. Ok. Pou m ka byen netwaye l. Pou l ka byen chita. Pou sousi a ka byen chita, pou l ka parèt se sousi m ki konsa. Ok. Mwen netwaye l, mwen netwaye l. Ok. Pou l pa rete twò blanch. E gen de ti kote ki pa t byen dwat. Mwen tou pwofite fè l dwat a penso a. Mwen mete yon concealer jaune abricot anba zye m pou ka bouche sèn mwen yo, paske m gen anpil sèn. Apre sa, mwen pran yon pom a lèv mwen mete pou m ka idrate bouch mwen, pou bouch la, lè m mete wouj a lèv sa m ap mete a pou l ka bèl. Mwen pran yon palèt fa a popyè, mwen chwazi yon koulè mawon ki yon ti jan sal, mwen mete sou tout akad sousilyè la, mwen estonpe l, mwen estonpe, mwen estonpe, mwen pran yon penso estonpè ki pwòp pou m ka pi byen estonpe toujou. Apre sa, mwen pran yon ti koulè vyolè, pou m ka mete nan kwen estèn nan. Apre sa, mwen pral estonpe l pou m fè l rive sou tout akad sousilyè la. Mwen pa kite l rive nèt. Ok, mwen estonpe l, mwen estonpe l pou lòt koulè la ka parèt. Mwen estonpe l. Fò nou byen estonpe makiyaj la. Si nou ta renmen repwodui menm makiyaj la ankò. Mwen pran yon lòt koulè, mov toujou, vyolè toujou, ki pi fonse. Mwen mete l esteryè, ok. Mwen chwazi yon ti penso estonpè tou piti pou m ka estonpe l, pou l pa rive sou tout akad sousilyè la, m ap rive jiska estèn. Apre sa, mwen pran yon ti koulè woz. Kòman m ta di sa? Yon ti koulè woz ki klere. Mwen mete l sou popyè la. Lè m fin mete l sou popyè la, mwen estonpe l. Apre sa, mwen pran yon lòt koulè mov ki klere toujou. Mwen fin konble l. N ap swiv nan videyo a paske m pa tèlman fò nan koulè. Apre sa, mwen pran penso m, estonpè m, pou m ka estonpe. Mwen pran l jis nan kwen estèn nan, mwen pou m ka moute l jis nan akad sousilyè la, pou m ka byen estonpe l, pou l ka parèt natirèl. Ok, mes chéries. Kounye a la, lè m fini, mwen pran maskara m. M gen yon astuce pou do je a pa sal. Mwen pran menm fa a popyè mwen te mete premye fwa sou tout akad sousilyè la, mwen mete anba zye a. Apre sa, mwen pran fo si m, m mete kòl mwen ladan l, mwen kite l fè 20 segond, apre sa pou m ka kole l. Mwen renmen lè m kole fo si m yo byen, pou lè m sou moto pou van pa ale avè l. Apre sa, mwen kole afè m. Byen kole, mwen ranje l, n ap wè ke mwen ranje a bagay mwen. Apre sa, mwen pran yon concealer, menm concealer mwen te pase nan sousi m pou m te ka ranje sousi a, m te ka netwaye l la. Mwen mete l anba zye m nan, kote mwen te mete concealer jaune abricot a, pou koulè jaune abricot a pa parèt. Apre sa, mwen tapote l, mwen tapote, mwen tapote, byen tapote. Apre sa, mwen pran yon fond de teint. Mwen pran penso m, m ap estonpe, byen estonpe, byen estonpe. Fond de teint sa, n ap wè l yon ti jan pi blanch. Fond de teint sa, mwen mete l, se yon fond de teint ki kache enpèfeksyon. Mwen mete yon ti kal ladan l. Ok mes chéries, mwen estonpe l. Apre mwen pran yon fond de teint ki yon ti jan jaune. Mwen mete nan vizaj mwen. Ok, pou l ka parèt koulè po m. Mwen estonpe, mwen pran ti penso m. Yo sa fè m pran ti penso sa pou kote ke gwo penso fond de teint an pa ka rive, pou m ka rive l, ok. Mwen, n ap wè ke m pran gwo penso m nan pou m ka estonpe l toujou. Nou kòmanse wè l prèske fè yon sèl a vizaj mwen. Ok. Mwen renmen lè m mete fond de teint tout anba kou m pou l ka parèt natirèl. Pou m pa gen plizyè koulè sou mwen. Mwen byen pase ti penso m. Byen pase l. Ok, mes chéries, mes poupées d'amour. Apre sa, mwen mete poud. Videyo a te kanpe, n ap eskize m. Nan lòt videyo, n ap wè kòman. Mwen mete poud anba zye m, kote ki te gen enpèfeksyon yo pou fikse fond de teint an. Mwen mete l sou do nen m, nan fon m, anba mouton m. Apre sa, mwen pran kontou. N ap wè mwen pran yon ti koulè nwa ki pi nwa ke po. Mwen pran l plis nwa, nwa, nwa pou l ka gen yon, pou l ka plis parèt. Nou wè m fè kontou nen m, kote ki gen bò machwè m, epi tou aprè m pase l anba bouch mwen. Sa fè m pase l anba bouch mwen pou bouch mwen ka parèt yon ti jan gen volim. N ap wè nen m, bout figi m, sa fè m pase anba nen m, pou nen m ka pa, pou vizaj mwen ka parèt yon ti jan alonje. Ok mes chéries, aprè sa m pran penso pou m ka estonpe l. Nou konnen fò n estonpe l pou ka parèt natirèl. Ok chéri doudou mwen yo. Mwen pran yon blòch, mwen pran yon koulè jaune abricot pou m ka pase nan vizaj la, mwen souri. Aprè sa, mwen pran fa a popyè la, n ap wè gen yon ti koulè ki mawon dore. Mwen renmen koulè sa anpil. Mwen fè l tounen highlighter, mwen itilize l kòm highlighter. Ok mes chéries, aprè sa m pran penso mwen pou m ka estonpe l. Kounye a lè m fin estonpe l byen estonpe. Mwen pran yon kreyon mawon pou m ka fè kontou lèv mwen. Lè m byen fè l, pou m byen fè l. Aprè sa, lè m fin fè l, mwen pran yon glòs pou m pase nan bouch la. Ok. Mwen pran penso k te gen concealer la pou m ka netwaye l. Lè m fin netwaye l, mwen pase men m nan bouch la pou m ka retire l. Aprè sa, mwen pran spray m pou m ka fikse makiyaj la. E men makiyaj la kounye a, mes chéries. N a di m sa nou panse. Pa bliye abòne, like li, ok mes chéries, bisous bisous. Au revoir mes chéries, bisous bisous bisous, ok mes doudous chéris.